Fanatik chanèl la, kòman nou ye? Jodi a se 31 desanm 2024. M oblije di, m pa ka kite n pase fen dane a konsa. M pote yon resèt pou nou k ap pèmèt ke nou pase yon bon lane 2025. Resèt sa a, se resèt k ap pèmèt ke ou gen chans, kòb antre nan men ou, jwenn aktivite. Enben, kisa w ap bezwen pou fè resèt sa? W ap bezwen yon kivèt dlo oubyen yon bokit dlo, sa depan de a kisa w benyen. Epi, w ap mete yon ponyen sèl ki pa sèvi ladan l. W ap mete yon kiyè sik, w ap vide poud kanèl ladan l, epi w ap boule yon ti kòb. Depi se kòb papye, e ou ka chwazi ki montan w ap mete, ou boule kòb la, epi ou pran sann nan ou mete nan dlo a. Si ou nan bitasyon, ou kapab pran kèk fèy, men si ou pa nan bitasyon, li pa pwoblèm. Epi, ou p ap seche kò w, w ap kite dlo a sèch sou ou. Epi, kisa w pral fè apre? Apre, w ap pran men w, w ap mete poud kanèl ladan l, w ap fwote l, epi w ap di sa w bezwen an. Pandan ane a, kisa w bezwen? E lè w fini, w ap pran sèl, bon, si se sèl fen li ye, li ap pi bon toujou, w ap woule l nan men w, pou di, toutotan ke yo sèvi a sèl nan manje, se toutotan ke ou pa ka pase mal. E m panse ke la a, w ap jwenn sa w bezwen an. Ou kapab fè resèt sa a, e chak premye nan mwa a, sitou premye janvye pou lanse ane a, li vrèman enpòtan. Oke? E m panse m ap toujou pote bon jan resèt pou nou. M ap mande nou pou nou abòne, pataje, like, kòmante pou di ki stil de videyo nou ta bezwen ke m fè pou nou epi m ap pote l pou nou. Oke? Tout moun enjoy videyo a, m te kontan avèk nou.